Medam e mesye, byenvni yon lòt fwa sou emisyon Talan Ekspoze. Sa fè lontan. Sa fè lontan ke nou pa wè. Talan Ekspoze te pran yon poz, nou konnen akoz de pandemi a, maladi a, nou oblije pa ka resevwa moun tout tan. Epi tou, moun pou ki ta kapab vini, yo se yon seri de moun ki lwen, talan yo yon ti jan elwanye de nou. Sa vle di, lè pou yo ta vini, pwoblèm, paske nou konnen bagay yo yon ti jan difisil nan moman. Men, Talan Ekspoze toujou la pou l kapab sèvi nou, pou l kapab chèche kote talan yo ye, pou l pote yo ba nou. Medam e mesye, nou kontan pou n kapab lakay la ansanm avèk ou, sou plato sa. Nou konnen deja, non pa m se Wilson, e nou toujou la pou nou kapab sèvi ou. Medam e mesye, aswè a nou pote pou ou yon talan. M kwè ou t ap tann sa, ou te anvi sa, ou t anvi tande sa, ou t anvi wè yon bagay konsa, paske gen lontan ke ou pa wè yon talan sou emisyon Talan Ekspoze. Mèsi a Trinity Music Studio ki toujou ban nou espas sa, e pou nou kapab toujou fonksyone e pou nou kapab fè w rekonèt talan yo. Medam e mesye, aswè a nou gen yon lòt talan ansanm avèk nou, nou gen yon talan diferan. Ansanm, san fè plis kòmantè, m kwè m pale twòp nan zòrèy ou, li lè li lè pou nou kapab resevwa talan sa. Avèk nou, Talan Ekspoze. Medam e mesye, avèk nou yon lòt fwa, byenvni sou emisyon Talan Ekspoze. Avèk ou, nou gen yon talan nouvo ansanm avèk ou. Bon, nou poko konn kilès nou ye, kòm nou konnen deja, nan Talan Ekspoze nou menm nou pa bay non moun, nou pa prezante moun. Se moun nan ki prezante tèt li. Se pou sa, aswè a, nou gen yon talan ansanm avèk nou. Ann resevwa l ansanm. Byenvni, mesye. Non, tout jan w di l li bon. Depi a pati de mesye. Se sa? Tout jan w di l li bon. Yeah. Ok, bon, byenvni sou emisyon Talan Ekspoze. Nou pa konprann nou an foure la. M konnen. N abiye pou tout kòb nou. Kòman bagay la di? Non, se ke n abiye, n abiye, n abiye paske n konnen kote n ap vini. Nou pa bezwen redi sa n di an. Ok. Wè. M pa konprann non. Atis la genlè pa vle pale non. Pou moun konnen. Bon, m poko ka di atis mwen. Talan an poko vle pale, li pa vle pale byen pou moun tande paske l di yon bagay apre sa l chanje l. Men de tout fason, kòm ou konnen, sou Talan Ekspoze tout bagay valab. Ok, men kòman m te ka resevwa atis ou oubyen m pa konnen si se, èske ou ka prezante tèt ou bay piblik la e bay Talan Ekspoze tou? Wè, yon bagay konsa li ye, so n ap remèsye dabò, tou dabò mesye Wilson, e answit n ap remèsye Talan Ekspoze ki, kòman m te kapab di sa, donk ki Ki ouvè espas li. Ki ouvè espas la pou l resevwa. Pou l resevwa, espesyalman DJ Night, ou konprann. Donk se yon bèl bagay, m tolere sa, m remèsye sa. Ah non, sa se yon DJ? Wè, se DJ Night. Ah bon, m pa t ko konnen sa non. Wè, se konsa, se DJ Night. Sa vle di, ou se yon atis oubyen yon DJ? Kòman? Mwen se yon atis, an menm tan m se yon DJ. Ah bon, sa vle di, Nan DJ an tou, m se yon pwodisè. Bon, m pa konnen paske se mande w ap mande m, depi w ap mande m, m ap di w. Non, non, pa, paske mwen menm, Talan Ekspoze, bon, anvan nou rive la, nou pa bezwen rive pi lwen, Talan Ekspoze ap mennen, ap pote tout bagay ba ou. Ann mennen ankèt toujou. Ok, ok, se yon bagay konsa li ye. Bon, ou poko, piblik la ap tann ou la, Talan Ekspoze ap tann ou pou konn kilès ou ye. Wè, ok. Ou di se DJ Jan m te kòmanse di l talè an, non pa m se Charles Schneider, ke tout, prèske tout zanmi, alye konnen. Non atis lan ki se DJ Nay, 509, DJ Nay 509, e DJ Nay Haiti tou. Si w al tape sou YouTube, w ap make DJ, epi w make NAY, ki se DJ Nay, epi w make espas, Haiti, epi w ap wè nòmalman, kiyès ki anfas ou, kiyès ki anfas nou an e anfas ou an tou. Bon, mwen te kwè se yon bon aplodisman ke nou kapab resevwa yon DJ. Se, aswè se pa yon atis, se pa yon komedyen, se pa yon aktè, se yon DJ. Sa fè, pral gen bagay. Ah wi, pral gen bagay, pral gen bagay. Ok, bon, avan menm tou nou rantre nan tout kesyon, nou gen kesyon ke nou pa ka pa fè. Wè, wè. Ou se Ayisyen? Natif natal, Ayisyen, nèg Dèlma, nèg Pòtoprens Dèlma. Oh! Ah, m rete kwè, ah, non, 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 m rete kwè, jodi a la se yon fèt pou Talan Ekspoze e pou tout fanatik Talan Ekspoze. Paske, pou la premye fwa, m tande sa la. Yon moun nan Pòtoprens, wi, ki pase sou Talan Ekspoze. Paske tout moun se moun Nò, wi, toujou ap pase. Ok, ok, ok. Ah, bon, antouka, ou pote viktwa, ou retire wont lan pou moun dèyè a, pa vre? Wè, depi gen nèg Pòtoprens nan kay la, nèg Dèlma nan kay la, Ah, bah, se yon gran chanjman. Ok, se sa, ou fèt Dèlma, natif natal, oubyen kòman? Bon, mwen fèt lopital jeneral de Port-au-Prince, e mwen grandi de Simon Pélé a Dèlma 32. Ok. Bon, sa fè ou fè tout tan w an Ayiti oubyen ou rantre an Repiblik Dominikèn tou piti oubyen pandan w gran la, kòman? Wè, bon, anfèt, mwen fèt, mwen fè plis karyè m Repiblik Dominikèn. Kòman m te kapab di sa? Mwen kite an Ayiti a laj de 11 an konsa, an 2005, fen 2004 pral nan 2005, m kwè. Ok, m vin isit, e depi la, depi lè sa, m te stab nan tè a, m fè 8 an stab nan tè a. Apre sa, m te vin tounen an Ayiti pou etid klasik mwen. Epi de la, m ap fè antre sòti, jiskaske mwen pa vin stab ni isit, ni an Ayiti. Donk, m ap fè antre sòti nan de peyi yo. Ok, men aktyèlman la, kòm ou pa stab nan yonn nan tou lè de peyi yo, men kòman, èske ou ka pale nou, ban nou yon ti kras de DJ Nice, kòman w ap viv pandan w pa stab, kijan ou viv inestabilite sa, si nou ta ka di l konsa, paske nou konnen, èske se koz de menm pati artistik ou oubyen pati DJ ou ki pèmèt ou pa stab nan yonn nan peyi yo? Bon, rezon an se ke, kòman m te kapab di sa, rezon an, li fè pati de fanmi m tou, e nan fanmi m, rezon sòti nan fanmi m, e answit de fonksyònman peyi mwen. Ok, sa fè fanmi w, enpe fanmi w ta vle pou rete isi, enpe fanmi w vle pou rete Ayiti, inestabilite an Ayiti pa pèmèt ou rete an Ayiti oubyen kòman? Wi, se jan inestabilite a ye an Ayiti an. Pa pèmèt ou rete. Lè y ap tande, gade nouvèl sou rezo sosyo ki pa fè yo plezi menm, epi yo ap gade yon jèn tankou m ki ap evolye nan yon domèn, byen ke an Ayiti. Lè m Ayiti, m alèz malgre gen pwoblèm, difikilte, m alèz paske m ap viv sa m ap viv lan e gen dwa e pa li ke yo ap viv. Ok? Lè ke yo mande pou mwen antre isit, donk se pi gran e granmoun tou, paran, pa gen lechwa, m oblije vin isit. Ok. Men tankou lè w isi, kòman w ap viv? W ap viv avè ki kalite fanmi? Manman, papa, kiyès nan? Non, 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 non. Pandan w pale de manman, papa, M ap viv depi lè m piti, m aprann ke m pèdi papa m a laj de, m te gen, ki laj m te genyen? M te gen swa 8 ou 9 an, paske m te vrèman piti. E manman m vin pèdi manman m, men papa m pèdi l swa an 2003, m kwè m pèdi papa m. An 2005, ki pral fè 2003, 2004, 2005, ki pral fè 3 an de sela, pa vre? E m vin pèdi manman mwen. Epi depi lè sa tou, m vin pa twò, m pa vin, yo vin vin avè m an Repiblik Dominikèn. Paran m vin vin avè m an Repiblik Dominikèn. Pou sela, jan ke ou di m lan, m ap viv ansanm avèk fanmi bò manman m. E se yon grand sè m ki rele Chalinda, m voye big up la pou li. E m voye, wè. Ok, ok. Sa fè ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? M pa gen madanm, m pa gen pitit. Anfèt, m pa gen pitit. M pa gen pitit, m pa gen madanm. M poko konprann. Se kesyon m fè w, se pa, e pa afime m afime. Non, ok, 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 ok. Tou wi. Men èske, e poko, genlè se mwen ki te mal. Non, non, non. M te ka pa, m pa t pran sans lan, m te gen dwa reponn yon lòt jan. Ok, wa eskize m. Donk, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Wè. Sa k ap pase? Konbyen, se konbyen ane w genyen? Bon, an reyalite, ane, ane. E, m panse 13 jiyè k ap vini an la, m ap gen 26 an. Ah, bon, sa vle di w son jèn toujou. Wè, m trè jèn. Men, a laj de 26 an, m panse nèg ki nan fè domèn mizik sa, men paske m konnen depi yon nèg nan pati mizikal, sitou DJ, nèg yo konn pa renmen mare pye yo avè pitit. Wi, non, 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 non. M pa konnen petèt ou gen dwa pa vle kenbe yo, ou pa vle, ou pa kite medam yo kenbe yo. Non, non, reyalite a men kisa l ye. E nou aprann, nou aprann, nou al lekòl, nou konn kisa ki bon, kisa ki pa bon. E mwen menm m te toujou di, m ap grandi, m p ap janm dakò ke pou m wè m gen yon sè m pou li ansent pou yon nèg epi pou l ap fè l pase dè mizè ki pa lojik e ki pa nan sans, ki pa bon pou sosyete an. E m te toujou di, jou ke m ansanm avèk yon fi, li ta di m swa Schneider oubyen DJ Nine, m konnen m ansent pou ou, m t ap di e vre, e m ap mennen w kay doktè pou m fè prèv si w ansent vrèman vre. M asepte, m asime responsablite m paske m pa dakò pou san m ap kòmsi ap rive nenpòt kijan. Brèf, e m pa nan lojik ke mwen gen pitit deyò, m ap kache, ou konprann? Ok, men ou gen mennaj oubyen? Si m gen mennaj, m pa chwazi reponn kesyon sa tou. Wè bagay yo m ap di, wè bagay yo m ap di nou an, paske Non, pou w byen detèmine, maestro. Pa gen bagay ki kache, m gen dwa pa chwazi reponn kesyon de mennaj lan. Paske m pa deside reponn li. Kontwòl ou la, wi? Ok. Nou konn sa l ye deja. M pa konprann. Gen bagay, paske lè yon moun pa dakò pou l reponn kesyon sa yo sou Talan Ekspoze, m sispèk gon bagay dèyè. Nou pa sispèk sa? Gon bagay dèyè. Men de tout fason, pa gen pwoblèm. M rete kwè kanmenm l ap gade, l ap gade emisyon an. Menm li menm yon lè, l ap kite yon kòmantè anba pou l di, èske se vre? Ok, pa gen pwoblèm, an nou pa twò peze twòp nan pati relasyon sa. Èske w ka esplike nou, DJ Night, kòman w fè, an nou mete, kòman w fè arive DJ? Èske se yon chwa familyal oubyen yon chwa pèsonèl? Oubyen si ou fè chwa a, pou ki rezon ke ou te fè chwa a pèsonèl? Ok. Donk, m arive DJ, e m te vin kite isit, an Repiblik Dominikèn, m te desann ann Ayiti, m t al jwenn yon gran sè m ki rele Fernande. Donk, m salye l, se makomè m, m renmen l anpil. Ok! E, bon, e depi lè sa a, li vin mete m lekòl, lè m rive m lekòl, e pandan m lekòl konsa, epi mwen wè mouvman DJ an vòg. Pandan m wè l an vòg konsa, epi m di kèt, m s on jèn gason, E sa m wè nèg yo ap fè an, m ka fè l tou. M pral tante. Epi, men avan tou, depi an Repiblik Dominikèn, mwen te nan yon gwoup rap kreyòl ki te rele LDP Squadjek Los Doming, ki te gen anpil nèg ladan l, ki te gen omwen de 8 nèg ladan l. Nou te gentan soti yon grenn mizik, se yon mizik love ki l te ye. Byen ke, m kapab di sa, m pa vle pou si gen yon pwomotè, yon pwodisè ap tande pou ke yo pa pran sa grav. E yo toujou di, lè yon mizik mal sonnen, se studio a k mal jere sa, gen dwa, e atis la, mwen menm, se pou mwen menm, pou gwoup nou an, se te studio a ki te mal mikse mizik lan. Epi, nèg te kòmanse ap retire kò yo, bon, e mizik lan vin pa t stab, li vin. M ka rete kwè paske, vrèman, si yon moun ki konn mizik, si mizik lan se fot studio, tout moun ap wè. Men, si l pa fot studio tou, tout moun ap wè ki kote fot la ye. Men, gen yon bagay, si se, ou di mizik la, apre sa, moun yo kòmanse ap defile grenn pa grenn, men m pa rete kwè se pou mizik lan, pa t pou. Non, se pa t pou mizik lan, men kisa l te ye? E nèg yo kòmanse antre nan laj, nèg yo vle ap panse pou yon demen, gen ki te gentan gen madanm pitit, ki te kle gwoup la tou. E depi ke ou pèdi kle gwoup lan, e ou gentan pèdi gwoup lan deja. Èske w konprann? So, m gen dwa nan gwoup la, m pa kle gwoup la. Èske w konprann? Donk, depi w pèdi kle gwoup la, pa gen gwoup ankò. Donk, lè sa a vin pase, epi m te pran mizik lan tou, m te genyen l, m al avèk l ann Ayiti. Tèlman mizik lan pa enterese m, m te just m te mete l yon kote, finalman, mizik lan pa t gen tan al sou entènèt. So, mizik lan te tou e pa egziste ankò. E lè m vin wè m te nan domèn mizik, m t ap fè rap, epi m wè m pa gen talan rap lakay mwen malgre m eseye pandan m rive ann Ayiti an. Epi m di bon m pral fokis sou DJ an. Efektivman, m eseye ansanm avèk on laptop, on ti Denon tou piti. Se sèl, bon, m pa ka di se sèl mwen menm non. Mwen menm se premye DJ m kapab di ki wè, ki fè sa pou mwen menm. Ayè majorite, anpil fwa ou ap wè jèn nan fenk antre nan domèn DJ sitou ann Ayiti, depi l pa gen bakòp paran, bakòp familyal oubyen l ap travay, li p ap ka achte yon Denon, sa yo rele Denon nan, li p ap ka achte l, aparèy DJ a p ap ka achte l. Byen ke l te gen dwa yon piti, yon gwo, l gen dwa pa ka achte l paske li vrèman chè. Ok, e mwen vini, m te gen yon laptop, m te vin achte yon ti Denon tou piti, m kòmanse ap frape, lè nèg zòn mwen wè m fenk parèt, te gentan gen nèg ki te la deja, e ki ap move, ki pa t menm gen aparèy, epi yo wè m fenk parèt, m gen aparèy, bon, je kòmanse fikse sou mwen. Kòmanse ap jwenn ti kontra, ti kontra, ti kontra. Je kòmanse fikse sou mwen, epi non DJ Night la kòmanse an vòg ap bay pwoblèm, epi m vin chanje aparèy, chanje m chanje aparèy, m vin jwenn yon kontra pou m al nan yon radyo. Wè, m al nan yon radyo ki se Laboul 12 Boutilye, ki se radyo Sodec. Aktyèlman la, se mèt Radyo Karayib ki achte radyo sa nan Ayiti, ki se Patrick Monsignac. Ok, donk m te gentan, m te vin ap frape nan radyo a, m te vin gen yon ekout ki te vrèman egzajere. Epi se konsa, m pase yon premye aparèy, m pase yon dezyèm aparèy, m pase yon twazyèm aparèy, jiskaske m vin pase yon katriyèm aparèy, ki se sa m gen aktyèlman m ap itilize an. Ok. Sa vle di, ou rantre nan domèn nan, men ou rantre ladan l, se yon chwa ke ou te fè, men se pa t yon talan ke ou te gen, ou te anvi devlope, ou jis te fè yon chwa. Yon chwa m te fè. Antanke jèn. Antanke yon jèn, se yon chwa ke m te fè. Ok, men kounye a la, kòman ou santi domèn DJ a nan lavi ou? Bon, se yon trè bèl kesyon wi. Kijan m santi l nan lavi m? Mwen santi li, mwen santi m konfòtab ansanm avè l paske mwen renmen mizik. Mwen renmen mizik, mwen konfòtab ansanm avè l. E pa paske m renmen mizik, e m ap tou di l, pa paske m renmen mizik, e si Bondye fè apèl avè m, m p ap konvèti. Wi, m ap konvèti. Paske pa gen anyen ki serye vre deyò a. Men pa kont, m ap still toujou renmen mizik. Nou dwa pa ka tande nou, e mizik mwen te konn tande yo. Anndan legliz gen mizik. Vwala. Ok, m ap tande mizik. Ok, donk, e se te chwa, se te chwa e pa m li te ye, anfèt, e gon lòt bagay. Kounye a la, men se kòman w santi l, kòman m santi m, kòman w ap viv li. Kòman m ap viv li. Pou m, bon, mwen ap viv li nan de fason. Kijan m kapab di l, e plis ke mwen grandi nan men, nan, e plis ke se fanmi ki grandi m, ki leve mwen. M pa leve avèk manman m, papa m. E gen de bagay, e yo ki ap deside pou mwen. Byen ke m, fò m sa trè byen, m son piti, m son jèn depi piti k ap travay tou. Ok, m ap travay, m achte premye, dezyèm, twazyèm aparèy mwen, se ak kòb nan pòch mwen, kòb mwen travay. Se katriyèm aparèy fanmi vin sipòte m ladan l. Paske l te vrèman vann chè. Ok, donk, e moun yo ap fè ti pale, fanmi ap fè ti pale paske yo wè ke pou tan mwen gen nan domèn nan, pou yo menm pa gen pwogrè. Ou ta sipoze evolye deja. Vrèman, pa gen pwogrè. E yo mande pou m fè yon lache sou sa. Èske w konprann? Men, pa kont, m ka lache vrèman paske on sait jamais dans la vie. Men, m pa ko prè pou ke pou m kite DJ paske mwen goumen pou sa m kwè, pou sa m renmen. Wi, men, m pa rete kwè sa se yon chwa pèsonèl, men m pa rete kwè kounye a la fanmi ka di, ka deside pou ou, paske si se ton chwa pèsonèl, se pa ton chwa fanmi. Non, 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 maestro. Fanmi, aktyèlman nan nivo ke m ye an la, fanmi, si m fè yon chwa nan vi pa m, difisil pou yon fanmi mande pou ke m kite chwa sa. Non men non, paske m pa rete kwè sa t ap janm ka fèt. Paske, pou ki rezon? Nan domèn yon moun, nan domèn pèsonèl yon moun, m pa rete kwè fanmi ka wè ladan l. Okenn moun pa gen pou wè pou kapab di, bon, men sa m chwazi pou ou, men sa m chwazi pou ou. Paske, pa egzanp, nou gen ansyen prezidan nou, ansyen Michel Martelly, ki te di sa. Donk nou kòmanse antre nan politik la tou piti la. Yeah, bon, nou poko rive ladan l, m ap jis pran yon egzanp. Non, pa gen pwoblèm. Se li menm ki te di ke paran l te voye l, se pou l te al aprann doktè, Vwala, vwala. Konsa, epi l rive, li menm se mizik ke l te renmen. Egzakteman. Anfen, paran ka deside pou ou, men se ou alafen ki konn sa k bon pou ou. Se yon trè bèl egzanp ou pran la, wi. E si n ap pran de egzanp, e Cristiano Ronaldo, ki se yon gran foutbolè mondyal aktyèlman, ki te pat, sitiyasyon l pat bay pou te peye lekòl, ki daprè lè m ap gade yon ti bagay tou piti de li, ki se sitiyasyon ekonomik li pat bon, e menm yon pwofesè, se pou sa ki mete misye deyò, paske yon pwofesè t ap pran plezi sou fason ekonomik li tou, li te lanse yon chèz epi yo mete l deyò, men kounye a la, foutbòl voye l wo, paske pwofesè te di, bon, foutbòl p ap janm fè w anyen, e aktyèlman la, sa fè, nou pran de egzanp, se jis pou nou demontre w chwa fanmi pa kapab fè anyen pou ou si ke ou menm ou pa deside. Ou pa deside. Men, an reyalite, Pandan ke ou te nan pati domèn mizikal la an Ayiti, pandan ke ou pa stab ni an Ayiti ni isi, men èske lè ou rantre isi, èske pandan se fanmi ki fè ou rantre? Men kòman ou an Ayiti, ou debrouye ou trè byen, men an Repiblik Dominikèn, èske ou lache sa, èske ou bay sa vag? Non, an Repiblik Dominikèn, mwen pa lache sa. E sa k fè ke nan moman sa yo la, si gen yon fan mwen ki pa twò tande m, E se plis poutèt maladi kovid 19 lan ki ap vale teren nan tout mond lan, ok. E tout bagay te kanpe, men kounya la, bagay yo kòmanse reprann timidman. M panse ke e kit mwen isit, kit mwen Ayiti, sa m vle fè a m ap toujou ka fè l. Sèlman, gen dwa antouraj ke m gen isi an la, avèk sa m te gen, sa m konnen lè m Ayiti a ke m gen an Ayiti an, Yo pap janm menm paske an Ayiti nèg yo pran an konsiderasyon isi an antouraj lan vrèman fèb sa vle di ke m vin pa gen yon kwayans pandan ke m isi a nan sa map fè an. Sa vle di depi w isi, ou bay ou depoze DJ a pou yon ti moman jiskaske w retounen Ayiti. Wè wè wè. Ok. Bon, DJ Nine m kwè Ou fè dè aktivite, bon, ou pa, kòm ou di isi a la, ou pa frape an Repiblik Dominikèn depi ou vini, men m rete kwè lè w retounen Ayiti, dwèt ou lou pou touche. Non, non, non. Paske si w pa manevre dwèt ou isi. Okontrè, okontrè, m ap tou di sa avèk fan DJ Nine yo, fan ki te toujou konn ap swiv DJ Nine sou radyo Sodec, e poukwa pa Trinity Music Studio, ok, ki fè yon pakèt travay ansanm avèk mwen, ki pap janm sispann travay ansanm avèk mwen. E nou gen yon mizik ki pa, e pa mizik non, alò, eskize, son faute de rapidite. Donk, nou gen yon mixtape k ap, m ap travay sou li la, e m ap travay sou li lontan, se yon bagay ke m te eseye vle reyalize depi an Ayiti, paske m te menm fè vant sinyati kote ke m te bay mayo, CD, men studio ke m te travay mixtape lan, li pa t voye moute, m pa bezwen pale de ki studio, ok? Ok, non, non, pa nesesè. Yeah, li pa t voye moute, e pa paske l pa t voye moute a k fè m pa chwazi pale de li la non, m pa deside pale, ok? Donk, mixtape sa, ke m te bezwen mete yon vwa sou li, vwa te mete men vwa pa t mikse jan l te, jan m te bezwen l lan. Ok, m te vin pa t pibliye mixtape la, donk tout bagay te pase alo. Ok, so, aranje nou, fan DJ Nine yo, e mixtape la pral sòti la, ap gen anpil bagay malè sou li, anpil nouvo mizik, e car wash, bagay danje nèt, ok, fò di car wash, ok, so, ap gen full animasyon DJ Nine sou li. Mezanmi prepare nou la, mixtape sa pa lwen sòti ok, so ret tann li depil sòti nap jwenn li. Pa gen pwoblèm, DJ Nice sou plato a, lap pale de sa l panse, de sa l viv e ke se kilès li ye. DJ Nice ansanm avèk nou, men DJ Nice gen de bagay, bon, anvan nou rantre nan de kesyon, Kesyon sou kesyon, men gen bagay nou pa ka bliye yo. Ou konnen fò ou pa kokobe m avèk twòp kesyon, m pa. Non, depi w sou plato Talent Exposé, pa gen limit la. A byen, pa gen pwoblèm. Pa gen limit. Men ou konnen, ou pa dakò lè w poze m yon kesyon, m di, a, tankou talè w sot poze m yon kesyon, byen ke se te yon grenn kesyon. Non, men se. M te di w, a, mwen pa deside konn kesyon an. Men sa te yon ti jan, e paniko. Non, men se pa mwen menm, li pa panike m non la. Se fanatik yo wi k ap swiv ou a. Ebyen na eskize m fan yo, eseye konprann DJ Nay ok, paske gen kesyon vrèman vre, m pap ka reponn, m pap ka reponn. Alò yo konnen fanatik yo, bon sitou gen de moun Pòtoprens la, bon pa egzanp m gen Bensky, m gen Immaculat Victor. Vwala, Immaculat Victor, fanatik DJ Nay depi ri Louvèti, Petyonvil, bon bagay. Bon bagay. Nou gen plizyè lòt moun ke m pa ka fin site non yo, ke moun sa yo m rete kwè yo y ap kontan pou yo wè gen yon moun ki resi leve tèt moun Pòtoprens nan depatman Lwès la, ki vini, ki vin retire wont lan, paske twòp moun Nò, moun Nòdès te ap fini ansanm avèk Talent Exposé, yo pa t ko janm jwenn yon lòt moun. Men jodi a la, DJ Nay leve wont lan, m kwè tout moun ta bezwen konn tout bagay yo aklè. A pa gen anyen pou ki kache ankò. Yon bagay konsa ye. Ok, DJ Nay, an palan de sa, bon, antanke yon moun ki soti nan sant, ok, nan kapital peyi Dayiti, nou renmen pran ti bout ansanm avèk. Alò, si w vle pwolonje pati sa, se ou k pral pwolonje. Non, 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 pa gen kesyon k pral pwolonje. Non, non, non. Jan w panse a. Non, se jan w pral vle reponn li. Ok, ok, ok. Se ou k pral fè l pi long oubyen pi kout. Pi kout. Antanke yon moun ki soti nan sant, nan kapital peyi a, nan tèt peyi a, kòman w santi peyi Dayiti ap fonksyone an tèm politik oubyen m pa konnen an tèm sosyal, m pa konnen. Kòman w santi peyi a ap mache? Bon, e peyi Ayiti, kesyon sou peyi Dayiti, se yon bèl kesyon paske m renmen peyi m, m se yon patriyòt. M ta renmen pou peyi m chanje, m ta renmen pou anpil bagay fonksyone. E se si m pa ka stab nan peyi m, se Sendomeng m vin refijye m, se paske peyi m pa ofri m. Ann pran kesyon an, e kòman l ap fonksyone? Nan moman, nan dènye tan sa yo la, e bagay yo yon ti jan vrèman tèt anba avèk e ensekirite k ap vale teren nan vil la. Men, e jan ke moun Ayiti ap viv bagay la avèk yon moun ki dèyè konpitè l, ki nan yon peyi, e ki nan yon peyi ki pa, ki kòmsi ki nan yon lòt peyi, e li pa wè l, li pa konprann li jan moun Ayiti ap viv li an. Mwen menm, tout moman peyi lòk, peyi bloke, mwen m la Pòtoprens, m ap fonksyone, m ap viv, men m te wè sa k t ap fèt devan zye m. Èske w konprann? Sa vle di ke mwen menm, bon, m te gen yon sè m ki te etene nan lopital Lapè ba Dèlma, pou m al wè sè m nan nan peyi bloke a, nan peyi lòk la, pou m al wè l, mwen pou dòmi avè l lopital, paske e te nou de ki t ap fonksyone. M al wè l nan, alò, se te nou de ki te nan menm kay, ki ap fonksyone nan menm kay. Èske w konprann? Donk, pou m al wè l nan lopital la, pou m al dòmi ansanm avèk li, se te yon veritab traka l te ye pou mwen menm, pou wè nèg yo pran fè, nòmalman, yo bare lari an, epi yo fè yon ti pòt tou piti, yo met kouran ladan l, tout, m ap desann sot Dèlma, lè m Pòtoprens, lè m desann, lè m Ayiti, mwen stab Dèlma 83, 87. 89 se liy mwen, big up tout nèg Dèlma yo, men se la m stab. Ok, pou m ap soti depi anlè, pa gen machin, moto, yon pakèt kòb, e fòk ou trè veyatif pou nèg pa ba w kout wòch dèyè do moto, paske alepòk moto pa t ka sikile. Lè w pran desann depi nan mòn sa avèk yon bèg nan men w, a bagay w ap pote anba bay moun nan lopital la, kounye a lè w rive anba gen de kote w pral, se kòmsi m ta di w w ap janbe soti ann Ayiti vin Sendomeng nan bis, e chak fwontyè, e pa chak pòs ou rive pou y ap di w kanpe la pou y ap pase. Ou te di m kesyon an gen dwa long, men m ap esplike w. Non, non, pa gen pwoblèm avè l. Èske w konprann? Donk se konsa, se te yon pwoblèm li te ye. Lè m rive, bon, gon kote m arive swa nan 48 oubyen pi ba 48 la, m al manyen yon barikad ke nèg yo te mete pou m te jis pase. Efektivman, m te pran kouran ladan l. Sa vle di nèg yo mete barikad yo, yo met kouran ladan l, epi se bagay fè ke li ye, nèg yo rale yon fil kouran yo mete ladan l, yo pa bezwen konnen paske yo di lari bloke, li bloke pou tout moun. Èske w konprann? Se konsa, w ap mache nan lari an, ou tou pè, ou gon valiz nan do w, ou pa vle pou polis idantifye w kòm yon bandi. Ou avèk sandal nan moman an, pèsòn moun pa t epanye, men m eseye, m vle di polisye, politisyen ayisyen nou yo ke pou yo pran konsyans de sitiyasyon Ayiti. Paske peyi vwazen an ke nou toujou ap pèmèt pou n di n te fè swa 25 oubyen 23 zan ap okipe l la. 21 ane. 21 ane, ok. Mèsi bokou. E, men kounye a la, e li devan nou depase. Paske gen de bagay ou te ka bezwen Ozetazini pou w al achte. Ou Ayiti ou bezwen Ozetazini pou w al achte. Men ou pa bezwen al Etazini, ou antre la Sendomeng la, ou vin achte l. Men poukisa nou menm nou pa ka genyen l an Ayiti tou? Èske w konprann? Sa vle di, nèg yo pa menm bezwen al voye je sou lòt gran gran peyi yo, voye je sou Sendomeng, yo te di w te konn okipe a. Ki avans ke l fè, e ou menm ki kote w ye? Menm si Ayiti ta fè 25 an ap travay, li p ap ka depase Sendomeng nan nivo ke l ye an la. Men, se piti pou soti pou al wo. Men se nèg yo met tèt yo ansanm pou yo kòmanse travay nan peyi a pou ke yo sispann kite Dominiken ap ranse avèk Ayisyen. Men ou menm, kòman ou pran pwoblèm sa ou menm? Èske ou panse se yon pwoblèm gouvènman, oubyen opozisyon, oubyen yon pwoblèm pèp? Non, li pa pwoblèm pèp. Ban m retire pèp la, paske pèp la, yo zonbifye l. Yo di l adwat, li fè adwat. Yo di l agoch, li fè agoch. Paske yo zonbifye l, li pa konn sa pou l fè. Pwoblèm nan soti nan opozisyon ansanm avèk gouvènman. Sa vle di tou lè de gen tò. Tou lè de gen tò. Gouvènman, opozisyon ap bloke lari, met kòb nan men jèn parèy mwen. Epi menm gouvènman li menm ap debloke plis. Non, se yon veritab traka e an nou pa ret nan lojik sa paske m pa vle aprè pou nèg yo al chèche gen kontwòl kiyès ki bay la epi pou y al mete m nan pwoblèm. M se nèg Pòtoprens, m ap toujou ret Pòtoprens men m ta renmen wè peyi m chanje, that's it. Ok, dayè si peyi w ta stab, w ap toujou ret nan peyi w. Wè. Ok. Men ban m di w yon bagay. M te toujou di sa nan vi pa m. E menm ke m ta gen 1 milyon dola, ou di mwens ke mwen ta rich, oubyen m ta miltimilyonè nan vi pa m, mwen pa yon nèg k ap ka viv deyò de peyi m. Non, pa gen moun ki ta renmen l. Non, bon, m pa konnen, men li trè difisil paske moman difisil yo mwen viv li an Ayiti. Paske tout gran nèg yo, tout nèg ki gen kòb nan men yo, lè peyi a cho, Lè peyi a cho, si yo pa nan bagay meli melo, yo still nan peyi a wi. Poukisa atis yo pandan peyi a cho, yo still nan peyi a. Yo pa cho yo menm e peyi a k cho. Ok, bon, mwen te kwè n ap fè yon kanpe sou pati politik la, paske nou pa vle twò fouwo twòp nan politik la. Men, DJ Night, kòman w santi w nan moman an, pandan ke nou konnen mond lan ap travèse pou de yon maladi, e ou menm ou ap viv an Repiblik Dominikèn, ke nou konnen aktyèlman la, tout bagay prèske paralize. Bon, kòm kounye a la non. Men, m rete kwè ou pase tout moman yo isi, pandan ke tout bagay fèmen. Antanke yon etranje ki pase tout tan, kòman w viv moman sa yo? Pandan ke tout bagay bloke, pa gen travay, pa gen anyen, ou pa ka bouje, men kòman w viv moman sa yo? Bon, se yon moman ki vrèman di, kit ou te an Ayiti, kit ou te Sendomeng. Pa kont, ou te gen dwa pi alèz si ou te an Ayiti. Sa pral depann de mòd de vi ou gen an Ayiti, paske w ap gade an Ayiti, kay peye pa 6 mwa, pa 1 an, men isit Sendomeng, kay peye pa mwa, dlo pa mwa, epi kay peye pa mwa. Sa vle di tout bil ou se pa mwa, kouran se pa mwa. Èske w konprann? Men, e si w pa gen yon travay pou fè pou w ap peye pa mwa, lè w fè tout mwa sa yo nan kay, tankou nou sot fè la prèske 5 mwa, fèmen anndan kay, pa sòti vrèman. Nou pa ka sòti vrèman, men si w pa t genyen sere. Mwen menm, pa kont, pèsonèlman, mwen menm, mwen viv selon de sa m gen, selon de sa paran m, fanmi m genyen. Mwen viv, mwen manje byen, mwen dòmi byen, men jan m viv la gen youn ki te ka vle viv jan m viv lan. Ki, pandansetan mwen menm, m pa viv byen. Èske w konprann? M pa t viv nan moman sa yo, se pa t yon bon alèz li te. Paske w ap gade, ou se yon imen, jan ke maladi a pran sa, li frape l, li lage l atè a, se ke li te gen dwa pran w tou. Nan moman, m panse ke manje, li enpòtan tou wi. Men se moun sa yo k ap pèdi lavi yo a nan 5, 5, 6, sa vle di nan kèlke segond ou wè moun nan te gen dwa la ansanm avèk ou epi l gon ti tous ki pran l l al lopital, so yo tou kenbe l, epi ou pa tande pale de moun sa ankò, epi ou tande yo di w ah tèl zòn, yo pral fouye yon twou ladan l pou lage yon pakèt bon moun ki enfekte pa maladi covid 19. Bon, pa gen fanmi w non ki frape a? Non, gras a Dye, m pa gen fanmi m. DJ Naïk, pandan ou isi, ou pa fè pati DJ a, men èske ou fè lòt travay, non? Non, mwen, non, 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 m ap reponn ou, paske m son nèg, m toujou renmen safe, m renmen safe ak sa m ap di. Si yon moun pa vle kwè m, ou pa vle kwè m. Paske sa m ap esplike a la, gen anpil ki viv li, ki konprann li. Èske w konprann? Tout moun konnen ke nan moman sa la, menm yon gwo, gwo DJ, yon gwo atis, jan nèg yo ap fè l kounye a la, ap pede fè live, mete cash app, mete zelle, mete bagay anba l. Donk, nèg yo gen posiblite pou yo fè l, pou yo rantre kòb pandan peyi a bloke. Men mwen menm, Nay, mwen gen posiblite pou m fè live lan wi, men e pa pou m mete cash app, zelle, bagay, paske si m fè kòb sa, m fè l, mete l nan pòch mwen, se mande m mande. Men si m fè l, m ede yon popilasyon oubyen m ede kèlke moun ansanm avè l, se ke se yon èd ke m t al mande. Èske w konprann sa m vle di w la? E sa k fè m di w konsa ke nan moman sa la, li difisil anpil pou ke w tande yon DJ ap fè kòb nan domèn ke li a, paske tout bagay paralize. Men kisa m fè pou m antre ti kòb mwen? Bon, ou konnen. Lè gen ti paran, epi nèg te konn travay an Ayiti tou, ti sa w genyen ou itilize, epi ou met ti bagay nan pòch ou. Ok, e sa fè w ap viv alèz monchè. Pa fin alèz, pa fin alèz, pa fin alèz. Oparavan ou te di nou yon bagay, ou te di paran w pa ta menm vle pou ta lache. E men, lè w pale de lache, se an, se kite peyi Dayiti oubyen peyi Sendomeng oubyen ki sòt de lache ke ou pale nou? Ki sòt de lache? Paske ou ta pale m de yo ta menm vle pou lache Lache peyi a. Non, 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 non. Bon, m di sa trè byen. Lache se lache mouvman ke m ye an. Ah, ok. Men lache mouvman ke m ye an kapab se yon sipriz ke yo gen dwa genyen dèyè l pou mwen. Ok. Èske w konn sa m vle di w la? Paske m pa kwè si m nan yon biznis, menm si m ap mal fonksyone, pou deside e pa kite m fonksyone nan biznis m ye a, si w pa vle kite m fonksyone nan biznis m ye a, fòk ou ka chèche yon bagay ke w ban m fè, pou m ka alèz. Trè byen. Sa vle di men, tout fanmi sa yo, èske tout ap viv an Repiblik Dominikèn oubyen an Ayiti oubyen kòman? Non, an reyalite, mwen gen tout fanmi, bon m pa di, m gen sèlman yon grann sè m k ap viv an Ayiti, ki se fanmi bò manman. Apre sa, tout fanmi bò manman m yo nèt, se an Repiblik Dominiken, Giyàn, Etazini, èske w konprann? Apre sa, lòt yo bò papa, majorite pati, majorite an Ayiti tou. Ok. Men pa egzanp, si youn nan fanmi sa yo ta ka di w deside pou yo fè w rantre nan yon lòt peyi, kòman w t ap resevwa sa ou menm? M t ap resevwa sa, pase pa gen, m t ap resevwa l, m t ap trè kontan, m t ap trè kontan paske tout moun ta renmen al vizite yon peyi, tout moun ta renmen al viv yon lòt peyi epi vin envesti nan peyi w, se sa m di w, ou gen dwa pa vin envesti nan peyi w, ou al envesti nan yon lòt peyi, men tout moun ta renmen pati. Trè byen, DJ Nay, antanke yon DJ, de vi pèsonèl, de vi emosyonèl, pou nou, paske nou pral fini la, de vi emosyonèl, kòman ta kapab santi vi w atravè yon vi emosyonèl, si ke w, pa egzanp, paske m ap fè m gon kesyon, m gon patnè, m gen Don Nato ki te pase sou plato a, bon, malerezman, nou te fè yon emisyon pou li an live, ke nou pa t gen tan fè dè aranjman, nou te eseye jis eseye fè l an live. Li te di nou mèt fè m kesyon, kesyon ou vle, ou mèt fè m. Misye te gen kran, misye te gen kran pou l reponn. Men m pa konnen ou sou menm jan. Non, men mwen, m pa konn si w ka resevwa tout kesyon. Ban m di w bagay, ban m di w bagay maestro. Bon bagay nèg yo itilize nan lari a prèske on slogan ki se tou real. Sa vle di ke mwen menm mwen itilize slogan sa tou. Paske si ou ka itilize slogan tou real la se paske ou kwè nan tèt ou, ou pa vin nan bay manti. M pa konprann, m poko gen kontwòl tou real la non. Wi, tou real, pa gen bay manti nan sa w pral di yo. Ah ok. Sa vle di se yon sèman ke m fè, m pa dwe bay manti. Men, èske w prè pou resevwa nenpòt kèlke kesyon? Paske gen moun ki fache pou kesyon. Non, m pa gen dwa fache pou kesyon. Men sèlman m se yon nèg ki trè emosyonèl. Men m pa ka emosyonèl pou yon kesyon w poze m. Pandan ou pa gen mennaj, bon, ou pa t reponn mwen de mennaj, ok. Ou pa reponn mwen de mennaj, ou pa di m ni si w gen ni si w pa gen. Ou kwè nan masi madi? Non, negatif. S on tòg ke m ye. S on tòg ke m ye. Menm si m pa gen cheve nan tèt mwen, men sa k nan may mwen an, pa gen pèsonn ki ka, non, pa, non, maestro, wè la? Non, non, non. Non, paske. Non, non, non. Èzakteman, m te ba w kesyon, èske w ka resevwa nenpòt ki jan? Paske fò m konnen. Si w pa vle pale de vi familyè ou, gon bagay dèyè. Non, men sa pa ladan l menm, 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 menm. E ou mèt kwè m si w vle. M ka fè pou mwen menm. M ka fè prèske 1 an, 2 zan ap viv san fi. Mwen menm ki di sa. M ka fè l. Toutotan ke de pla men m an fonksyon. Ah, sa vle di. Wè. Kote misye ap pale? Wè, wè. Gen timoun k ap gad videyo, ki pral gad videyo an. Èske w konprann? Ay, misye se yon pwofesyonèl li nan sa. Oh, maestro. Ou bay klas wi nan ladan. Kòman klas lan? Ou pa, ou pa, ou pa. Non, men ban m di w. Si gen kèk moun ki ta vle aprann, wè. Non, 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 pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pa gen, se yon bagay ki pèsonèl li ye. Men tout gason konn sa trè byen. Bon. Mwen menm fi pa ka fè stil sou mwen paske m konn kiyès m ye deja. Èske w konprann? Bon, men, pa egzanp, si w ta jwenn yon masi. Tande byen, non, non, ann pa rive nan masi an. Ban m di w, ban m, ok, ban m klè ansanm avè w. Non, non, men, ban m di w, ban m di w, ou pa t konn sa, ou pa t konn sa, ou pa t konn sa, ban m di w sa. Ah, ok, genlè gon sekrè dèyè. Non, non, pa gen sekrè. Moun yo tande sa k pral di an la. M fè prèske 2 zan ou 3 zan oubyen 2 zan edmi plase avèk yon demwazèl nan kay. Ah, m panse ou ta pral di m. Non, tande byen. Tande byen, yon demwazèl nan kay. E se nan moman ki te madanm mwen. Nan moman ki te madanm mwen. Ou t ap bay manti depi davans. Dèfwa, pou m alèz, pou m santi m alèz malgre m konnen m pral nan relasyon seksyèl ansanm avè l, pou m santi, pou m ka dire de sa m pral fè an, prezans li. Ou itilize men w. M itilize men m, epi l ap swiv mwen, l ap gade m. Epi m fin fè sa m ap fè a, rapid vit sa w tande a gade m ka fè prèske inèdtan, dezèdtan la m ap bay sèvis. Genlè nou resi jwenn yon moun ki vle ba w yon ti verite. Non, gen, non, non. Ou pa manti nan bagay yo, maestro. Men, DJ, ou konnen, tout moun pral gade w wi la. Peu importe, yo konn sa k ap pale an. La e kreyòl k ap pale, ou konprann, pa kreyòl, pale kreyòl, konprann? Men kounye a la, gen moun ki pa konn itilize men èske si pa egzanp yon fanatik ta kite yon kòmantè lè l ta di w tèks li an prive oubyen l vle pale avè w an prive pou w kapab montre l kòman pou l fè l. Oh M kapab fè sa men fòk se yon fi pou l ta ye. Fòk se yon fi pou l ta ye pou m ta montre l. Fòk se yon fi pou l ta ye pou m montre l jan ke m te fè madanm mwen alepòk mwen te pase nan kay avè l la. Konsa, men pa gen pwoblèm m ap fè l. Bon depi son fi ke li ye, map fèl. Non men, an nou kontinye paske nou pa vle rete nan pati sa. Ou pap konprann ma kesyon maestro, paske ou konnen m gen kesyon, m ka reponn kesyon mwen menm. Ok, medam e mesye, nou konnen, show an bèl, nou pa ta anvi kanpe men nou pa vle pran twòp tan tou. Aktyèlman la, nou gen anpil tan nou pran la sou ou la. Nou konnen, nou te ansanm avèk, nou te swaf pou nou te jwenn yon moun nan yon lòt depatman, ke aktyèlman la chans pa nou k al soti nan sant, nan tèt peyi a, pa nan sant peyi a, nan tèt peyi a. Men, fòk nou oblije pral nan tout grenn kesyon yo, grenn pa grenn. Men DJ Nine, avan ke menm nou kò nou fini, nou toujou gen yon espas ke nou bay. Èske gen yon bagay ke ou ta anvi di nou, ke nou pa, paske nan fè kesyon, gen kesyon nou konn echape. E gen kesyon tou, moun nan konn ap atann, gen yon bagay tou moun nan konn anvi di, ke li pa t gen espas pou nou te, nou pa t gen chans pou nou fè l kesyon. Men nou kite espas sa pou si sa ap domine moun nan pou l di l avan menm ke l kite show a. Eskize m. Nan moman sa ou gen espas sa pou w kapab di kèk bagay si te, si ta genyen ke nou pa t gen chans pase pale de li. M panse ke nou pale de tout bagay e nou pale de an gwo e an detay. Sa vle di ke pou mwen menm, tout sa w poze, tout kesyon w poze m yo la, e mwen pa kwè ke w rate yonn. Sèl sa m kapab di, e avan emisyon an m ap big up, e m ap salye sipòtè m, moun ki toujou sipòte m nan sa m ap fè yo. Non, pa gen pwoblèm. Epi alye m, that's it. Men, pou lenstan, tout sa ke ou poze m yo, Tout kesyon ke ou poze m yo, yo tonbe a plon, e se kesyon sa yo m t ap tann. E m pa kwè ke m gen yon kesyon nan tèt mwen, m pral di ke non, m pa genyen. Ok, pa gen pwoblèm. M pa konnen si ou pa gen kèk mennaj ou anvi salye. Kèk mennaj? Si m anvi salye? Ou pa ta lage l konsa maestro. Yo twòp. W ap pran m sou plan monchè. Yo p ap fè jalouzi. Ou pa ap travay nan DCPJ, ou pa ka ap mennen ankèt konsa. Te kwè nan kòmansman live la ou mande m si m pa gen mennaj. M te di m p ap reponn kesyon sa, men ou pa ka di m. Ok, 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 ok. M ap salye, ok, m ap salye grann mwen ki se mennaj mwen. Ki gen menm sinyati ansanm avèk mwen, ki siyen Charles pou Charles, e ki se manman manman m, e ki renmen m anpil. Ok, avèk sè m Fernande Louis, epi sè m Chalinda e sè m Farah. Gen lòt toujou wi, men m pral, apre sa m ap site yo, ou konprann. Se yo ki manman m. Men m pa di w fanmi non. Ou pa di m fanmi? Non, m ap pale w de mennaj, m te pale w, ou pa. Pa gen pwoblèm. M pa genyen, ok. Mennaj li gen nan, pa gen pwoblèm. M konnen, ou a tèks mwen an prive. E pa paske m pa genyen non, men m pa chwazi reponn. Bon, ba yo, genlè, misye gon bagay l ap sere. Ou a tèks mwen an prive tande, mennaj li gen nan. Wè, konsa li ye. Dakò? Ou gentan konnen. Nimewo m ap rete anba a, epi ou mèt, m ap lage l an piblik. W ap annik, w ap just lage yon foto pou mwen epi m ap lage l. M pa gade, mwen menm k ap fè yon foto kolaj ansanm avèk DJ Nay pou m lage l pou ou, depi w vle l konsa. Apre sa pou m fè l kite kòken pou tout moun wè l. Paske l gon bagay l ap sere. Dakò? Wè, konsa l ye. Ok, DJ Nay, nou kwè nou rive nan fen emisyon an. Nou te kontan pou n resevwa w. Alò, ou lib pou w kapab salye nenpòt moun ke ou ta renmen, si sa ta nan tèt ou. Ou lib tou pou w ta kapab di moun yo orevwa epi remèsye piblik la ki t ap salye w. Bon, ankò yn fwa, m ap remèsye Talan Ekspoze avèk gwo tonton bout gason sa ki kanpe anfas mwen an la. Ki, non, son gwo gason, gwo tonton gason ye. E, on moun ki dwa pa konn kiyès ki mesye sa k kanpe devan m nan la. M panse ke si w bezwen konn kiyès ki mesye sa e ki travay ke l fè deja, avan ke nou antre nan salye e zanmi e kòlèg, donk w ap antre sou paj Trinity Music Studio, w ap wè tout sa mesye sa e fè e tout sa ke li reyalize e tout live e tout, e pa tout live non, tout e, anfen tout live ok, tout live e tout entèvyou ke li gen ansanm avèk lòt atis ke li resevwa nan emisyon an, ki pa sèlman DJ Nay e yon pakèt bann gwo lòt talan. Èske w konprann? Donk, e ou pral sou chanèl li an, ou pral abòne avè l apre w fin wè videyo sa, w ap ekri Trinity Music Studio, epi w ap wè l moute. Nòmalman, w ap wè tout travay ke l fè pou mesye sa dabò. Anfèt, e se konsa. Antouka, mèsi, paske ou fè yon gwo piblisite pou nou. Non, e pa sa. Men, mèsi anpil, nou rete kwè ke ou pa gen moun a salye ankò. Non, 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 oh, m pa ka pa salye. M gen e manadjè m ki se Figaro, frè pa m, zanmi pa m, zanmi pa m k ap travay avè m depi lè m te nan rap nan Sendomeng, misye te ansanm avèk mwen. Epi m kite an Ayiti, m tounen Sendomeng ankò, aprè yon pakèt bann tan, misye still toujou la depi an Ayiti, misye te toujou ap sponsorize m nan sa m ap fè, epi toujou la ansanm avèk m. M ap salye zanmi m Figaro afè pa m. Ou sou kè m. E Junior frè m, m ap salye ankò tande non e frè. Non, pa gen pwoblèm. M ap salye tonton mwen e ki toujou sipòte m, fanmi m, zanmi m, mon konpè m Di Maria, DJ Jeff, Jeff, DJ Jeff Sound, DJ Zod, afè pa m tout tan, DJ Strong, apre ou pa gen lòt, that's it. M pa kwè m gen lòt ankò non. Pa gen pwoblèm, yon gran mèsi, nou te kontan resevwa w sou emisyon Talan Ekspoze. Wè, men se mwen ki pou di w mèsi wi. Men kanmenm, Talan Ekspoze te kontan wè w. Mèsi a ou menm. Mèsi. Tchaw! Medam e mesye, Talan Ekspoze. Medam e mesye, ou t ap swiv emisyon Talan Ekspoze avèk DJ Nay ki te ansanm avèk nou. Nou remèsye nou pou apresyasyon nou. Yon lòt fwa, nou pa ka, nou ta anvi salye tout moun, nou ta anvi salye tout fanatik nou yo nèt, men nou gen Jetline Robert ki pa janm sispann swiv nou. Ah, nou gen Moseline tou, ah, Moseline li toujou la. Men on sèl bagay, lè l ekri anba ou nou pap wè non l. Nou pap wè non l moute paske non l travay sou li a m pa ka ba non l. si l ta aksepte. E nou gen tout moun tou, nou gen des artistes ekip pa nou ki se Juancito, nou gen Ruby, nou gen Yvenson, nou gen Besky Reno ki pa janm lage. Oh, wi, nimewo 1 se Victor Emma ki la, nou gen, se yon moun ki toujou la. Moun lakay ou te sou plato a, Immaculata, mwen te kwè yo t ap tann sa tou. Wont lan leve nan figi w. Alò, mèsi yon lòt fwa ankò, medam e mesye, nou pa gen anyen ankò a ofri w. Nou di w mèsi pou tout tan ke w te fè ou t ap swiv show a. Medam e mesye, ankò yon fwa, mèsi, se te zanmi Wilson e se te Talan Ekspoze.